Men aswè a m vin di w se pou mande egzakteman sa ki nesesè, ki bon pou ou. Pafwa, mwen menm ansanm avèk ou, nou ka mande bagay ki enposib a nou menm. Nou ka mande bagay ki pa nan volonte Bondye. Nou ka mande bagay, choz materyèl. Men m vin di w aswè a, fè yon bon chwa, chwazi mande Seyè a sa ki enpòtan. Chwazi mande Seyè a pou ret lakay li. Chwazi mande Seyè a pou sèvi l. Chwazi mande Seyè a pou viv ak moun kòm moun. Paske menm jan Labib di, pèsòn pa ka al wè Seyè a si nou pa ini nou ansanm. Premye bagay nou dwe pou fè, nou dwe pou nou ini nou, e lè sa a, nenpòt moun ki ap gade nou, y ap wè nou se moun ki ap fè efò pou nou sèvi Bondye. Salomon se te yon nèg ki te trè entelijan. Se sa k fè mwen menm, m toujou li pwovèb anpil e m toujou di tout moun sa, li enpòtan pou mwen menm ansanm avèk ou, li nan pwovèb, tande konsèy, aplike konsèy yo. Efektivman, yon moun ki ap li nan pwovèb, ki aplike yo, mwen m toujou di pwovèb se yon papa ki renmen pitit li anpil, ki ap ba pitit li bon konsèy pou pa tonbe nan tou. Pase tout konsèy Salomon yo, se konsèy ki se vrè e ki verite. Pase mwen menm ansanm avèk ou nan anpil tèt chaje nou tonbe pafwa, se lè nou pa fè wout nou dwe fè a, nou kouche, nou pran wout akote. Men, lè se mwen menm ansanm avèk ou k ap fè wout, n ap pran kote nou vle. Aswè a m vin di w, kite Sentespri gide w e Sentespri va mennen w egzakteman kote w dwe ale a. Li enpòtan pou mwen menm ansanm avèk ou bay Bondye glwa nan tout sikonstans. Pase bagay yo p ap vini jan nou ta vle l la, men y ap vini nan volonte Bondye e jan Bondye vle l la. Pase pafwa mwen menm ansanm avèk ou, nou ka wè se pa jan sa nou ta vle ye, men Bondye se nan jan sa l vle pou nou ye. Aswè a m vin di w, pafwa gen anpil moun ki ka di, mwen menm ansanm avèk ou, nou pa fè yon bon chwa. Oubyen nou pa konn fè yon chwa. Pou m di w, m te gen yon sèvitè ki te vin nan legliz kote m te mache a ki te vin fè yon kou oubyen yon leson oubyen yon lekòl ki t ap pale. Li t ap bay tout entegrite lè yon moun renmen pou gen yon bon madanm, pou gen yon bon fwaye, pou gen pitit. Epi lè li pale, li pale depi okòmansman, depi nan jaden, depi nan fè kay, ki kote pou rive pou ka gen yon bon fwaye. Epi premye moun ki te leve men, se te mwen menm. Lè m leve men m di sèvitè, enben, gen lè mwen m p ap gen yon bon fwaye, pase mwen menm, m pa t fè tout sa ou te di a. Pase m pa t fè tout sa ou te di a, mwen ak madanm mwen nou te rankontre, nou rete. Men, se pa mwen ki pran desizyon pou m rete avèk li, men m envite Bondye ladan. Pafwa, gen de bagay nou fè nou menm, men Bondye pa ladan, e ou pa pran otorite pou pran, pou fè sa w dwe pou fè. Petèt Bondye ka ba w yon bon madanm, Bondye ka ba w yon bon mari, men si w pa fè sa ki depan de ou, l ap difisil pou w gen madanm, paske ou p ap ka fonksyone ak madanm nan, ou p ap ka sèvi ansanm avèk li nan jan w dwe sèvi, n ap gen pou nou separe. Se sa k fè li enpòtan pou nou aprann yonn lòt viv kòm moun, menm jan frè Pétion t ap di dimanch swa. Li enpòtan, se pa sèlman Bib ouvè Bib la ki se levanjil la, men gen yon jan de fonksyone, de fonksyonman, de tèt ak tèt, de peyi an peyi, de lòm ak lòm, de lidè ak lidè. Se jan de bagay sa yo nou gen pou nou chache jodi a, pou nou fè wout la, pou nou rive kote nou bezwen rive a. Paske otomatikman, si nou pa fè depan de nou, sa k nan volonte Bondye, l ap difisil pou mwen menm ansanm avèk ou di wi, n ap sèvi Bondye, kote nou rive y ap wè wi, se yon moun ki ap fè efò pou yo sèvi Bondye. Si m di w, nan jou sa yo, gen anpil moun ki ka di yo p ap kontinye fè byen, pafwa anpil byen w fè, ou ka fè byen, ou konnen w ap fè byen, epi byen an vin tounen tèt chaje, oubyen ou pa reyisi nan byen w ap fè a. Li gen yon dam nan travay la kote m ye a. Li, yon mesye soti isit, l ale, l al marye ansanm avèk Sendomeng, yon Dominikèn. Li vini, e m kwè depi an mwad mas, li isit nan peyi a. L ap fonksyone, l ap fonksyone, l ap fonksyone ase byen. Men kounye a la, rezidans li tonbe nan jou sa yo ki pase a. Pandan rezidans li tonbe, li tou di moun nan travay la, li p ap ka retounen nan travay la ankò, li prale nan yon lòt eta. Kounye a, pandan l di l prale nan yon lòt eta, moun nan travay la konnen, zanmi l konnen, mari l ki nan kay li poko konnen si l ap sòti. Kounye a, lè l ap pale ansanm avèk mwen, m pwoche, m di, kòman w ap ka fè ale pou konnen w prale pou mari w pa konnen? Li di m pa gen lòt bagay m ap fè. Demen lendi a tikè m deja fin achte. M ap annik mwen nan kont, m fache, m pran valiz mwen m ale. Ebyen, mwen menm ansanm avèk ou ki se kretyen, nou pa ka wè bagay yo konsa. Nou pa ka viv konsa. Pase menm si yon moun ka twonpe nou, men mwen menm ansanm avèk ou, nou pa ka fè sa. Lè nou se kretyen, nou pa ka kite tras pye nou kote nou pase. Nou pa ka fè nenpòt bagay, paske mwen menm ansanm avèk ou, nou pa nenpòt moun. Mwen menm avèk nou, se moun ki aple pou nou sèvi Bondye. Se moun ki deside pou n al nan syèl. Paske se pa byen sou latè k ap fè nou yon moun, men m vin di w sa aswè a, se lè twonpèt la va sone, se lè sa a, lè w rive, se sa ki ka demontre w èske w t ap fè yon bon travay sou tè a. Se pa di pou yo di w ap travay. Se pa wè pou yo w ap travay. Men lè twonpèt la sonnen, si w rete, se lè sa tout moun w ap pwòp, ou pa t ap fè anyen. Men sa m swete pou ou aswè a, menm jan nèg la te di, mare m, vlope m, antere m nan vye nat la. Men pito w antere nan vye nat la, pito w pase tout mizè ki gen sou latè, epi o dènye jou a ou menm, w al avèk Kris. Li enpòtan pou mwen ansanm avèk ou, ki se kretyen, pou nou fè tout sa ki depan de nou, depi jodi a,